Sa w di m la? Qui est le plus puissant? Se prezidan k ap bay pwoblèm kounya nan mond lan la, se li ki pi pwisan. Ou manti, Satan. Ah, e vre. Sa n ap di konsa, Satan, se Dye wi ki rele pi pwisan. Nan ka sa, alò. Si se, m ban nou vag. Ret avè l. Qui est le plus puissant? Se yon nouvo feyton nou pral jwenn sou chanèl Bertino Morisseau. Pèsonn pa rate l. Ou ta bezwen konn kiyès ki pi pwisan? Ret branche. Hey, kisa pou nou fè pou nou toujou jwenn videyo Bertino yo? Pou jwenn tout videyo Bertino yo, w ap abòne ak chanèl la e w ap pataje videyo a, sonje aktive klòch notifikasyon an epi like! Gen bagay! Nou ka pwouve m sa dèyè ti bouch li byen ka souse. Sa w di m la? Sa w fè m tande ma chère? Oh! Li mèt fè m sa l vle, antouka fanm sa fò m genyen l kanmenm. Hey! Mesye! Ou kwè? Men ti fi a di m konsa o bouch li ka souse. Epi tou, wè, genlè li menm ki manje fig la wi. Gad on koze. Epi l di m li bay Bètino fig la wi. Woy, ti fi a manje fig la. Ah bebe, anfen. E men kòm, ey, kounye a nou ka fè ti pale paske pye a kòmanse vye. Wi. Lè m rive lopital, lè yo rele m di m bay zam, m tèlman sezi. Lè m rive lopital la m gade m wè ou menm ki blayi sou do m, m manke mouri. M sezi, m pa wè sa k rete. Men èske ou pa wè moun ki pran bal la? Ou pa wè? M pa wè. M annik ap vini. Konnen m te apèn pale ansanm avè w. Lè m fin sot nan bagay ansanm avè w, epi avè w m ap panse, m ap mache. M rilè mwen nan wout la. M ap panse a bèl ti moman n ap fè, n ap pase. Epi pandan m ap vini konsa, pandan m bagay, men m santi bagay la fè po, lè m gade m wè, lè m al gade m wè e lopital m al pran. Mande. M tèlman sezi, m tèlman sezi, m tèlman sezi. Ou ka sezi tou men pa pase m pa nan kont a moun. Enben se sa, se sa k fè m vin la menm. E sa k fè m vin la m di, fò m mande w, èske w te gen ti pwoblèm avèk moun, èske w te joure moun petèt, paske gen bagay fò w ka konnen. Gen bagay ou pa t menm bezwen di m tou, ou konn kiyès mwen ye deja. Enben se sa m ap di, kòmsi m twouve sa yon ti kras enposib. Men kounye a la, e se fè ti leve m wè, e se fè ti leve m. Talè wi. Woy! Sa k ap fèt la? Mwen la wi. Kounye a m ap pale de ou la wi. Ah, m la m poze. Sa k pase? Sa se pitit la isi. Ah, men sa w te ban m jere a poko jere non. Ah, m kwè w di yon bagay, m pa janm fè anyen. Konnen, m pa gen tan epi m pa wè w. M pa wè w tou. Mwen gen telefòn mwen, ou pa janm rele m non. Lè m rele w m pa jwenn ou. M pa ka jwenn ou. M ba w di yon bagay mwen menm m bezwen bagay yo menn. M poko ka fè okenn mouvman. Ou pa tcheke m tou, ou pa tcheke m. Pa fè sa. Bon m jere m ba w jere yon misyon mwen. Anyen pa fèt, m ba w jere. Chak jou m wè misye nan boul figi m nan, ou pa janm, ou genlè pa janm regle anyen, sa k pase? Konnen se legliz li envite m, bagay sa yo pou m al legliz. Konnen ah, pwoblèm. Men fò w konnen fòk w al legliz. E legliz la pou w ale. M al legliz la men m poko gen tan pou sa. Men ou k pou di m kisa w ap fè kounya wi. Tout bagay yo lanmou yo ye wi. Tout bagay lanmou yo ye ou pou di m kisa. Ah, pa bezwen poze, m ap jere sa e wè m pa twò kounya mò. M ap jere tout bagay nèt. Ok? Men, kilè w ap jere sa menm? Nan semèn nan la, m ap ba w tout bagay klè nèt, plat. Enben ok. Kòm se nan wout mwen m ta prale, ban m al jere sa. Sa lè w ap pase de lwen an? Depi kilè w ap pase ou pa ka rele m konsa? Pa pitit pwoblèm m gen la. Sa w gen la, pwoblèm konsa? On tifi ki sot fè m fache la kareman wi. Pou mwen, sa w panse tifi a sot di m talè a la wi? Li deranje m konplètman wi. Tifi a di li renmen m. Kòman l renmen w lan? Oh, ti bouch mwen ka souse. E pawòl sa menm ki deranje m kareman. Fò m di w yon pawòl. Moun nan ka toujou di li renmen w men paske si moun nan renmen w li pa ka di l renmen l, lanmou pa gen pou li preche l. Sa w di m la? Tande sa m di a. Sa vle di, ou menm avèk ni demwazèl la de menm bagay nou ye? Oh! Pou oze pou di m konsa ke lanmou pa gen limit, demwazèl la ka di ke li renmen m? Moun nan ka apresye w paske, oh, fi pa konn renmen fi parèy yo. Ou pa tande sa l di? Bouch mwen ka souse. Sa fè li mal. Epi kite koze sa pitit, kite koze sa pitit. Ou pa tande demwazèl la pa mouri cheri. Fòk m rayi lè fanm ap fè pòz rizyèz. M mande w ki demwazèl sa w ap pale la. Demwazèl ou te ban m zam pou m te touye a. Kòman l pa mouri an? Chèche tande toujou. Pa nan cho non pitit, kòman l pa mouri an? Cheri, li pa mouri, sa vle di bal la pran l nan pye, li pa mouri. Ou gèlè soud. Demwazèl la gèlè pran lespri w nèt sa l sot di w la. Oh, Bal la pran l nan pye, li pa mouri. E misyon sa w te gen pou te fè? Cheri, ou konnen, m ap touye moun nan tèt. Ou enpeche m dòmi, ou enpeche m rete lakay mwen, tèlman w ap anmède mwen. Kounye a kareman ou vin di m konsa ke demwazèl la li pa mouri, bal la nan pye l ke l te pran. Kòmsi m te bezwen touye, kòmsi se e bezwen m te bezwen l al lopital, m pa t bezwen mouri m te bezwen l mouri. Ou pa t konn sa? Pwojè a e pou m te touye l. Pou w te touye l epitou, e nan bal, e nan pye l menm ou chwazi pou ba l bal la? Se nan tèt cho wi cheri, m te deja pè deja, se kache m t ap kache. Premye jou, m ka di ou atire m jis santimantal, men gen lòt pwojè toujou, m jis santi ke si w te bò kote m nan biznis mwen, m panse m t ap ankò mye tou. Biznis? Wi. Biznis kisa? Paske m gen yon otèl, m ka di se mwen ki PDG l, but m panse m jis bezwen yon moun ki pou bò kote m, paske m santi l ap pi byen mache si m gen yon moun ki akonpanye m. E m santi se ou pou l ta ye, sandout. Vrèman? Ouf! Antouka, m ap pran nimewo w. Men poukwa pa konn sa se ou ka jis tou di m pran nimewo w kounye a? Non. Paske m pa vle sa pran tan. Donk, pran m ap pran nimewo w, m ap pran. Ok, dakò. Mèsi. Dakò. M espere w pran sa an chaj. E tou m felisite w dèske w te chwazi pale ansanm avè m. Mèsi. Dakò. Mouri, demwazèl la mouri, li pa mouri, w ap peye m cheri. Paske misye, m pa ka ba w zam pou al ranpli yon misyon, kareman ou vin parèt anfas mwen la, ou fè figi w byen di ankò pou vin di m konsa ke demwazèl la pa mouri, bal la nan pye l ke l te pran. Ki radòt sa w ap vin di m la? Silans, silans, silans. Pa bliye m te di w, si m touye demwazèl la, mwen renmen a misye, m ap mete w premye nan otèl la. Vwala ke demwazèl la pa mouri cheri. Non, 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 pa fè m ni. Pa fè m ni. Bon, bon, m ba w zam. Pako, met sa byen nan kràn ou. M ba w zam pou fè yon misyon. W al touye demwazèl la, vre? Kareman ou vin di m konsa, sa vle di nan pye men w chwazi, sa vle di ou ba yon nonm bal nan pye l, ou konnen l t ap mouri? W ap fout konyen nan tèt pou te ba l bal la? Ou konn sa m ap fè pou ou? Ou wè, demwazèl la li mouri, li pa mouri, degaje w, koupe, se pa sa, Fedou anfas ou. Se sa m te ka di w. Si bon devan m voye m al vann pou m ka peye w, pa gen pwoblèm. Pa ou menm non. Sa k gen ou bèl konsa? Tèt chaje. Bon, ou konnen yon revelasyon ke mwen fè yè swa ke pou yon moun. Men m pa konn si ke ou rekonèt moun sa. Kijan, kòman l ye anfèt? Bon, daprè sa ke mwen fè a, mwen se yon ti dam nwa. Pandan m wè ke ti dam nwa, e mwen anvayi avèk yon pakèt bann bagay. Movèzespri k ap toumante l. Men sa ke gon moun ki vini ki di m ke nan rèv la, fòk ti dam sa konvèti. E si l pa konvèti, malè ka rive l kanmenm. Ann fon ti desann, ann fon ti desann. N ap mache pou nou wè sa demwazèl sa ap fè pou nou. Genlè li menm. Wi, se li. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kijan w ye? M anfòm gras a Dye. Bon, e mwen te akonpanye avèk sèvant lan ke te bezwen w anpil anpil anpil. M pa konn kijan ke w ap ka, w ap ban m de twa minit pou m ka di sa m ap di w la. Mwen menm ou te bezwen? Wi. Enben kòman w jwenn? Pa, nou ka fon ti chita? Wi. Ka toujou chita. Vini, vini chita. Mèsi. Bèl janti. Wi. Bon, m pa konn si l ap tande sa n ap di. Kèt mesye. Waw! M pa wè Dex menm, sa k pase? Se epi sa k bèl la menn, kou sa menn, m rate kou a menn, tout sa m fè menn, m rate kou a menn. Yow, fò m demele m la rèd rèd la wi. Oh, patwon ak gen la. Wak gen la Dex. Koze. Ah, m pa wè menm. Ah, nou la yo. Monchè, m gen pwoblèm la. Ki pwoblèm ou gen la? Sa p ap deranje w ke si ke m ta envite w mwen menm avèk sèvant lan anndan legliz? Legliz? M poko prè pou bagay sa. Men sa k fè sa? Paske m poko prè, m poko anvi al legliz ok, m santi m pi alèz deyò. Anfèt, pou m vin klè avè w, si w wè ke m pase la, m kontre avè w, se Dye ki revele m yon bagay ki fè m kontre avè w la jodi a. Daprè revelasyon ke mwen fè pou ou, si ke ou pa konvèti, malè ap rive w. Ou fè revelasyon pou mwen? Wi. Si m pa konvèti, malè ap rive m. Malè ap rive w. Bon, ki bagay konvèti w ap vin pale m nan? Antouka, yon sèl bagay ki nan tèt mwen la, tanpri pa vin bwouye tèt mwen mwen silvouplè. Men se sèl chans sa ou genyen pou lavi pou pou gen lavi etènèl. Bondye bezwen w. Monchè m te fon kou men kou a mal pase. Oh, ki kou li ye? Monchè gon nèg men m pat esplike w bagay sa deja. Ki bagay? Monchè m te fon kou ki sa li ye? Yon nèg menn ki gon otèl menn ki bezwen al kòmsi li gon frè ki gon otèl misye bezwen pran otèl la menn misye te mete m sou kou pou m te tiye nèg la pou li menn. Yo, kou a mal pase menn, misye genlè gen pwen sou li menn. Misye met gwo dyab sou li. Ah, menm si w wè legliz menn, yo pa, menm si w wè legliz patnè, yo gen bagay sou yo menn. Yo mal pase la, yo mal pase nan kou an wi. M sonje w rekonèt mwen wi. Ou wè m deja wi. M wè w deja? Wi. Ou sonje lè ke mwen te jwenn ansanm avè w anba m te avèti w. An, e ou k t ap manje m nan? Non cheri, nou pa la pou manje moun. Nou. Lè w te fin kwaze avè m nan. Lè m al pran konesans mwen se nan yon koridò. Non, ban m di w yon bagay cheri. Wè se pa pou san rezon Dye voye sèvitè a vin sou do pye w, vin chèche w. Wè si ke ou pa vin jwenn Bondye, l ap mal pou ou. Ay, m di w m p ap konvèti ok. Bat pou pita pa pi tris pou ou tande cheri. Bondye renmen w. Bondye vle chanje lavi w. Asepte l. Rekonèt li se Bondye epi lavi w ap sove. Sè Venia, piske m fè revelasyon de ti dam nan, m wè l pa pran l. M espere Bondye va chanje kè l pou l asepte l jan l vle a. Ou konnen m te pèdi men, m pèdi kou a men, anyen pa fèt men, ou wè sa m di w la, m ap mete w sou kou men. Ki kou men? M ap mete w kòmsi pou w ka tire moun nan mwen men, ou wè sa m di w la men. Ah monchè, mwen menm Dex men, ou pa mete m sou kou men, ou ta di m sa men. Mete zam nan anndan monchè, ou pa fè sa monchè. Ah ou anvi fè m tire la wi men. Dex fò poze wi Dex. Bon ou konnen mwen k moutre w tire Dex, wap fè la men. Ah ou ta mete m sou kou an men. Fò poze w men. Wap jwe kou an pou kò w men, ou pa di m anyen men. Dex poze w. Ah patwon monchè men, ou egzajere men. Poze w Dex. Ah ou fè m anvi tire wi men. Poze w, e mwen k moutre w tire, sa w gen? Kounye a ou konnen depi wap tire anlè men, sa gen men. Ah moun ap soufri yo pale men, di sa m pral fè men. Yeah men, ay menm vòlò demwazèl ki sou kou a deja men, m te voye, m voye demwazèl lan al soti misye, kòmsi pou l fè bagay ansanm avè l bagay sa yo men antouka si manzè pou m al fè m ap mete w sou kou. Enben ok, ou mete m sou kou men. Yeah, sa k pase menm, sa w fè menm, pase zam mwen lanmou menm, sa k pase? Ah, fò m jwenn deyò a la wi frè. Ah monchè Dex monchè, bon m di w, m di w pa pran telefòn moun monchè, sa w ap fè konsa menn, ay bay ti malere menn wout bon. Bon, e li m jwenn patwon. Ah Dex monchè, w ap fè dezòd. Ou pa sipoze ap pran ti telefòn malere yo menn. E li m jwenn deyò a menn. Non monchè, se dèyè gwo moun yo menn, a vle di konnen moun yo k ap bay moun, k ap ba nou zam bagay sa yo menn, e dèyè gwo moun sa yo pou bagay menn, pou pote kòb menn. M pa kwaze a gwo moun. E bagay menn, e paske m pap jwenn mèt telefòn nan menn ki fè m pa pote, m pa fè w pote l ale menn. M gentan pran l, m pa ka remèt li ankò non menn. Fò w pa fè sa non, ebyen ban mwen l non menn. Ebyen patwon m ap ba ou, paske e ou menm wi. Ye menn, apre sa m ap jere w menn. Wi. Gen aktivite bagay papa. E sa n ap fè? Kòman w ye Ruthie? M anfòm e ou menm? Ah. Wè de vye moun ki sot fè m fè move san la. Oh, sa k pase? Sa w gen avè yo? Ou sonje vye dam nou te rankontre lè n t ap sot nan lapisin nan? Li vin avèk yon lòt sèvitè, l vin pale yo, di m li fè revelasyon pou mwen, si m pa konvèti m p ap gen yon pakèt radòt. Yo pa, m pa wè yo di w anyen ki mal la non. A pitit, yo liye m avèk bagay sa, antouka mwen m pa nan bagay konsa. Ah, ebyen w pa deside konvèti a? A pitit, m te byen bezwen w, jete pawòl sa, m te byen bezwen w la. Monchè, sa m ap fè menm, m ap tann demwazèl la fin jere bagay yo, si sa pa pase menm m ap voye al tiye misye. Byen rapid. Ah, misye gen bagay sou li wi. M tande l ap di l gen pen, manti. Mwen menm Dex wi. M poko rive sou li patwon. Pa pale konsa, Dex la. Ben ok men. M ap mete w sou kou, m ap rele w tande. Ebyen pa gen pwoblèm non patwon. Ben ok, m poste m la papa. Ben. Yeah. Si misye ta fè kou a la menm, ta fè m byen anpil wi la. Se otèl sa fò m genyen l. Oh oh, ebyen bon m zen nou lage la menm. Oh, m damou, m santi mwen damou. Sa w di m la? Wi, m damou. Poukisa? Mwen damou. Kiyès ou damou la menm? Wi, ou konn Fedou, pa konn Fedou? On ti dam wouj. Fedou, Fedou. Wi, m konn Fedou. Fedou ki ret pi ba la, sa pase ou renmen ak frè l. Ki bagay frè sa? De li menm m ap pale w, m jis renmen l. Kòman sa? M konn Fedou s on fanm. Sa w di konsa? Kòman sa m ap di a? Mwen m konn Fedou s on fi l ye. Kòman w fè damou yon fi? Epi m renmen l. Ou pèdi tèt ou. Sa gon mal ladan l? Wi, sa gon mal ladan l. Ou pèdi tèt ou. Ou pa ka damou yon fanm parèy ou. Kòman sa? Sa sa vle di? Ou serye? M ta mande si w serye. Sa vle di ou pa ka ban mwen ide de sa? Konsèy m te ka ba ou, pito sa yo ap di w lan, pito w ta prefere w ta konvèti vre. Paske m pa kwè w te ka damou yon fanm. Paske sa, sa se bagay dyab li ye. Kòman sa? Men ok, m bay sa vag. Mwen sa va. Antouka. M pa rete non. Ok, m a wè. Dakò. Freo. Epi m pase m pa wè. Tande yon nèg la pa ka mouri. Pa ka mouri ki bò? Gen kote, gen kote moun pa mouri. Afè kesyon pa mouri.